Mwah! Hello fanmi m yo, kijan nou ye? Mwen di nou tout mèsi ke like, comment, share ak subscribe. Tanpri kontinye fè sa. Byenvini sou chanèl la e nou konnen sa t ye se ti espas kote nou vini pou n pase ti moman ansanm. Tanpri ede chanèl la grandi pou nou kapab pote plis bagay pou ou. Pase gen anpil bagay nan djakout nou, men fòk ou montre m ou ankouraje m. Bon mezanmi lè m di nou lari sa gen pwoblèm ladann, sa lari sa monchè o chak tan m soti ladann s on pwoblèm. E sa fè m toujou rete nan ti zòn mwen dekwa pou moun pa di m on bagay ki deplase ni tou pou yo pa di m te di ni m te wè anyen. Men vwala ke m pa ka ret anndan kay paske fò m soti. Men sa ki pwoblèm mwen plis jodi a se lefè ke pou wè yon blan ap itilize on ayisyen pou kraze on ayisyen men on blan oubyen on lòt nasyon p ap janm itilize yon ayisyen pou l kraze tout lòt nasyon pa l. Se bagay ki lèd pou wè se menm nou menm ankò k ap kraze pwòp tèt nou, k ap kraze pwòp sè frè pa nou. E lè w imajine, politik tèlman gran menm anndan legliz li antre. Kounye a anndan legliz gen plis pati politik pase ann Ayiti.